E la kounye a, m avèk Mathias, ou komedyen. Mathias, ou sou pakou a, e kisa w ap mande la? N ap mande demisyon, kondi a se lwa. E nou menm nou gen yon misyon, Jovenel gen 2 misyon. E nou di l, e Jovenel dòmi ak yon manda prezidansyèl, li reveye jodi a ak yon manda darè. Yon manda darè paske l fè pèp sa twòp krim. Se sèl peyi Dayiti pou Jovenel ta prezidan toujou. Nou revòlte, nou di ke nou antre lan konplo a mas pèp lan pou Jovenel ale. Revandikasyon an pa chanje. Li parèy pou tout moun. Li parèy pou atis ki Senmak, pou atis ki Gonayiv, pou atis ki lan geto yo, lan katye popilè yo. Nou se menm jan a mas pèp la. Nou pa gen okenn privilèj menm jan ak pèp la. Li lè pou nou santi, se konnen ke tout sa ki sanble dwe rasanble. E kisa sa di pou ou Mathias, ou se youn nan ra atis ki prezan sou pakou a jodi a? Non men m te toujou prezan. M te toujou prezan paske m sanble ak pwoblèm yo. M sanble a pwoblèm edikasyon an, m sanble a pwoblèm grangou an, m sanble a pwoblèm mas la. M toujou manje marinad pen a manba. E nan mitan pèp la nou rete, se nèg Site Solèy nou ye, nou di l, n ap redi l, e nou fyè pou nou di l. Sof ke se dirijan nou yo ki pa fyè pou yo di kote yo soti, paske yo tèlman pran kòb nou, lè y ap mache yo oblije gen gwo zam avè yo. Konprann? M pa menm bezwen al di plis ke sa. Nou gen yon sèl misyon nou menm, e Jovenel li menm li gen 2 misyon ke kite tèt pouvwa, li pa ka dirije moun sa yo ankò. Ke l al dirije nan penitansye, ke l al prezidan penitansye, e la k sanble l. Menm prezidan rara nou pa p ba li ankò sou beton an la. Prezidan penitansye pou l ale. Se sa n ap mande nou menm. Ok, aprè jounen jodi a, pwochen etap la kisa l ta sipoze ye pou ou Aselwa? Pwochen etap la se, aprè Jovenel fin kite pouvwa a, ke nou menm tout moun. Aprè manifestasyon jodi a, si Jovenel pa ale, kisa popilasyon ta sipoze fè? Li pa gen chwa non, li oblije ale wi. Se pa sa chak jou n ap kenbe mobilizasyon jiskaske li kite tèt pouvwa a wi. Nou pa gen chwa non. Si l pa ale, demen se nan lari a, aprè demen nan lari a, jiskaske janvye si l pa vle, jan l ye jan l ye l prale. Mèsi Aselwa. Mèsi. Se tousuit aprè entèvyou sa a ke m sot fè avèk Mathias epi Aselwa, pèp la t ap tante rive devan.